fèt, piske se yon revelasyon divin, se li k pral di nou kisa yo di l e ki mesaj li vin lanse avèk otorite yo pou jodi mèkredi 7 out 2019 lan, yon mèkredi k pa piti nan Pòtoprens. Pachou, bonjou! Bonjou e bonjou pou tout moun k ap koute radyo a. Bonjou pou tout anplwaye k ap fè efò pou fè jounal sa a grandi chak jou. E nou mande Bondye pou l beni nou. Mèsi. Ebyen, jodi a, se yon onè pou mwen e se yon onè tou pou Bondye ki bay posiblite a mwen menm ki se yon senp sèvitè pou m vin la e pou m vin pote kèk mesaj bay ni moun ki, tout moun k ap viv nan peyi Dayiti e tout lòt Ayisyen ki nan kat kwen mond lan. Nou pati. Bondye voye di tout moun ki te koube anba lalwa l yo e ki te dakò pou yo te suiv prensip li yo. Li di nou, benediksyon nou an devan pòt nou an. Paske gen yon chanjman k ap fèt nan mond lan, ki se sa ki devan pase dèyè, e sa ki dèyè pase devan. Enben, li di tout moun ki te koube anba lalwa l yo, nou pral pase devan. E benediksyon ke nou t ap ret tann nan, li depoze l deja devan pòt lakay nou. Li voye yon mesaj bay komisè gouvènman yo, jij, avoka, ke li mete nou nan yon seri de pòs, nou jwe avèk pòs la. Li voye nou lekòl, nou aprann lwa pou nou ede pèp la a konn vrè chemen l. Enben nou menm nou tounen sansi, n ap souse pèp la. E l voye di nou, gen anpil nan nou ki pran jèn gason ak jèn fanm depoze yo nan penitansye nasyonal pou granmesi. 3, li voye twazyèm mesaj la bay prezidan peyi a, minis, direktè jeneral, majistra, depite, senatè. E li di nou, kèlkeswa moun ki pa koube anba lalwa l, nan jou k ap vin la yo gon woulo konpresè. Se pa woulo konpresè ki soti terès, men se yon woulo konpresè ki soti selès. Li pare deja pou l desann avèk tout moun ki pa vle koube e ki pa vle fè sa Bondye mande pou nou fè. Paske lè Jezi Kris te vin la a, li te vini pou moun ki pi mal yo, pou moun ki pi pa kapab yo. Enben nou menm, lè l mete nou nan pòs nou, nou pa egzekite sa Bondye mande nou. Nou fè bagay yo jan nou vle e nou bliye sa k pi piti yo. Genyen Ezayi 33. E woulo konpresè sa a, anndan l, li gen maladi, li gen dife, li genyen epidemi k ap desann ladan l. Sa ki gen zòrèy, tande. Sa ki gen zòrèy, tande. E li di, gen anpil nan nou ki pral pase dèyè. E gen richès ke nou genyen, se moun ki te fè volonte Bondye yo, se yo ki pral jwi yo. E l di, benediksyon pou tout moun ki koube anba lalwa l yo. E l mande pèp ayisyen an ki nan kat kwen peyi a pou nou leve men nou anlè, pou nou dakò ke nou pèdi batay. E se pou nou di Bondye ki nan syèl la, nou dakò ke nou pèdi batay. E se pou nou di l ak bouch nou, li menm, pou l montre se li ki Dye e se li ki mèt nan Som 46. E Ezayi 60, li mande pou n al li l pou nou wè eta peyi a Dayiti pral ye. E Ayiti, Ayiti pral yon echantiyon de Wayòm Bondye ki nan syèl la. E tout nasyon pral anvi vin ladan l, di Letènèl dèzame. Anyen la, m pral ba w yon lòt bagay. Gen yon pastè, kounye a lè m pale twòp li di bagay yo. Sè yo ap Jwaye anlè a, Mògli anba a. Legliz la anlè, nan etaj sou anlè a, anba a se mòg li. Bon, imajine, manman m pa pote l byen. M bezwen yon moso priyè. Ki enterè yon moun ki gen mòg? Se nan moun ki mouri? Pa vre? Epi m rele pas sa pou vin priye pou manman m ka retabli. Ant priye pou manman m refè e pou manman m mouri, kot avantay pastè a? Non, non, reponn mwen. Se nan lanmò pastè a gen avantaj. Paske pastè sa nenpòt ki moman si m kite la a de andan nan lopital la a manman m li ka toufe manman m. Li ka dekonekte sewòm nan. Se yon minimòm konsa leta te dwe gen yon rega sou li. Gen de bagay ki pa matche. Il y a aucun problème non, gen de konfrè k di mwen, e ki rele m, ki di m, oh Bob, w ap bay tèt ou pwoblèm Bob, pi fò jounalis de renon e konsiltan yo ye, an pou al demisyone pou sa, w ap betize monchè. Men mwen menm ki konnen, gon enkonpatibilite ant sa m ap di de parleman epi m kontinye ap touche nan palman, m asepte m bay demisyon an. Byen ke yo vòlò nan, yo vòlò pi fò chèk yo. Donk m pral jwenn rezilta. Gon lòt lekòl, bon, sa w ap bay la pa anyen. Gon nèg ki gon lekòl, li fin fè lekòl la anlè a, li bliye met mach pou timoun yo monte. Se nan echèl wi. Nou pa t wè l souvan wi. Bagay tout bon. E nan echèl li fè timoun yo monte. Echèl li fè timoun yo monte. Lè lekòl la lage, met echèl la pou tout timoun. Men depi lekòl la fin rantre, tout timoun nan prizon anlè a. Imajine w gon tranblemanntè. Imajine w gon soukous. Mwen di w ke pastè, talè m ap voye imaj la ba ou. Pastè, li potko gen mwayen, li mete legliz la, li met 2 etaj li genyen, li mete legliz la anlè, epi l met mòg li a anba. Epi l pa dakò pou pyès fidèl ta pèmèt mouri anndan legliz la, pou fanmi ta gen dwa. Li te fè yon eskonbrit a yon fidèl. Li manke met fidèl la deyò. Yon kouzen fidèl la al rele manman l al met nan lòt mòg. Pastè debòde, pastè kouri al dè kadav la. Pastè fè fidèl legliz mwen pa ka mouri. M gon mòg anndan legliz la pou n al mete l lòt kote. Tèt chaje. Où vont-nous dans ce pays? Mèsi senatè. Si w pa t kite fraz sa a pou nou, nou te nan kanèt. Bon, nou pale avèk Mèt Armando Alexis, ki se juriste et professeur droit administratif, ansyen sibtiti komisè gouvènman Pòtoprens ak Kwadèboukè, men n ap pral pale ak li sou kesyon miz an akizasyon an, kisa sa ye, en, kòman pwosesis lan dwe fèt, piske nou konnen se sa k pral kenbe aktyalite an pandan jounen an la, nan nivo parleman an, piske se jodi an seyans sila ap fèt swit ak demand yon gwoup depite nan opozisyon an. Mèt Amendo Alexis, bonjou. Bonjou trio a, yon bon trio. Bonjou Bob C, nèg grifye parèy mwen. A wi, mèt, kòman nou ye? Bonjou PRR. Nou trè byen. Donk, mèsi pou opòtinite sa ke nou ban mwen maten an pou nou pale sou dosye sa. Kòm mwen toujou renmen di l nan stasyon sa, se ke non sèlman nou gen misyon pou enfòme, men Nan sousi konstan pou toujou enfòme an tan reyèl popilasyon ayisyèn nan, GPPC k ap pale, yo konfime ke malfra yo mete anba kòd nan operasyon Petyonvil yè lan, s on operasyon nan lang franse a yo rele operasyon main de maître, se 2 inite espesyalize nan lapolis nasyonal lan ki yo menm fè pati sekirite senatè Kester Onon Dieu Louis, inite espesyalize lapolis nasyonal fon pa a. Non, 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 non. Virgil lan mal sote. Virgil lan mal sote. Wè, wè, virgil, anndan yon fraz. Bay pran anpil prekosyon. Sa vle di ke, wè fraz sa Guerrier, nan tèt la pou al moute pou jwenn fon an, ki sa k sijè li? Sijè fon an, se malfra yo. Malfra yo. Talè. Gade, gade, gade kote zanmi an manke bon sou mwen. Sa vle di, si m pa pran san m nan virgil la la, m manke fè koupab pase kòm Jezikri, kòm inosan. Donk, Nan operasyon inite espesyalize lapolis la mennen yè lan, malfra yo mete anba kòd yo, yo fè pati inite espesyalize. Senatè Onon Dye Lwi, nèg, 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 nèg komisarya. Komisarya. E chansòl, wi. Kestè Sena de la Repiblik. Petite précision. On polisye arete, gen yon endividi k ap viv lakay senatè lan e youn nan chofè l. Bagay la mele. 3 moun sa yo, yo fè pati anviwònman pwòch kestè Sena de la Repiblik, Senatè Onondieu Louis. E orè deklare peremptoirement, 3 gwo fransè, Gary, ke operasyon sa yo, yo t ap efektye yo sou kont senatè Onondieu Louis. Ou la, Guerrier? Finalman, fòk nou ta mande, èske Sena Repiblik lan vin tounen jounen jodi an on repère de bandits? Ah, sa yon kesyon w poze an reta, monchè. Dat y ap di w sa bon pwòp. On gen yon depite ki te kanpe anba a la. Petyonvil, misye te ye. Nèg Leyogàn. Kòman l rele a? Yon jèn depite ki toujou konn kanpe la. Petyonvil, li te anba Repons Peyizan. Toutan l la, m pa janm tande pale de li. Misye te rele telefòn li, l ap pale avè yo, m kwè yon machin li ki te an pàn bay, li ap mande bay. Misye di, li lè pou l retire kò l nan repè de vwayou sa yo, repè de bandi, li di se yon repè de bandi, misye, pandan l t anba l te di se sa. Se sa yo ye, gade lè zanmi an ap poze kesyon. Nan sans sa a, Èske tou se yon bastyon de kidnapè, grand kesyon k ap poze, asasen, fosè, tout akabit? Gwo kesyon moun ap poze. An dirèk, donk pou plis detay, selon tout enfòmasyon yo, se dcpj ka gen pou ban nou rès bagay yo, kabann kabala, n ap fè yon kout tèt. Wi, paske anpil manke anpil enfòmasyon nan tèks sa. E ben men bon, mwen, Juno fè nou jwenn tou yon menm tèks, li di se Gary ki ekri li, donk li di swit avèk sitiyasyon skandalez sa. N ap pale de krim finansye. Ok. Bon, ban nou tou pran senatè a, paske se reyaksyon l ke nou ta pral bay la avèk Scoop FM. Sou Scoop la? Sou Scoop, wi. Men mwen li ap rele nou, ban nou tou pran senatè la. Senatè, ou vle pale an dirèk, paske mwen w ap rele nou nan moman nan mikwo. Ok. Dakò. Ok, senatè, ou deja an dirèk. Bonjou, senatè Onondieu. Bonjou Guerrier, bonjou Bob C, bonjou tout oditè, tout oditris k ap koute Radyo Karayib nan moman sa a. Wi, ou rele nan moman. Mwen rele pou m pote yon limyè sou sa k ap di la. An pasan m ap di bagay Bob C li ki di ke Garry Pierre Charles ekri a, se yon fake. Ok? Epi, dezyèmman, M ap fè yon ti ekspoze pou nou. Yè madi, mwen ap desann nan Sena m pral travay, li te ozanviwon de midi 30. Mwen gen yon moun ki rele m pandan m sou wout ki di m anba pa bon, fòk mwen ta asire sekirite m pi byen toujou. Mwen te genyen 2 ajan de sekirite nan machin nan avè m. Men mwen konn genyen yon twazyèm tou ki nan machin nan, ki pa t la. Lè moun nan fin rele m, mwen pran telefòn, mwen rele ajan ki pa t la, mwen mande l kibò w ye la. Li di m, a, mwen lavil, mwen t ap pran jou a òf jodi a. Li di, mwen te di lòt mesye yo sa, ta sanble yo pa di w sa, mwen gen yon bagay mwen ta pral regle lavil. Li di m, men antretan, genyen yon anplwaye nan Sena ki mande m yon sèvis, ki di m li gen yon depo li pral fè nan yon bank, pa mezi de prekosyon, pou m akonpanye l pou l al fè depo a. M di pa gen pwoblèm, men sito lè w fini fòk w rejwenn lòt mesye yo anba a, oke, pou nou gen plis garanti. Efektivman. Fredly Georges, l'ex député. 3 zè, 3 zè, oke, mwen pa wè misye. Mwen pran telefòn, mwen rele misye, m di, apa w pa janm retounen? Li di m, chèf la, nan machin anplwaye a ta pral fè, te ladan l t ap fè depo a, li di machin nan te gen yon alèt sou li, dcpj debake, yo arete tout moun nan machin nan. M di trè byen, m di pa gen pwoblèm. M pa, m di misye, pa gen pwoblèm, m pral chèche enfòmasyon yo pou m konn sa k pase. Mwen pa kontinye pale avèk misye. E pa prekosyon, mwen rele chèf kabinè m lan, m di l, men kisa youn nan ajan de sekirite yo rele m yo di m la, m di monchè, kòm ou konnen mwen m pa toujou vle entèvni dirèkteman lapolis, ni o nivo lajistis, pou yo pa di senatè ap enfliyanse travay lapolis, senatè ap enfliyanse travay lajistis, rele yon avoka pou mwen,